Oh! E, sa k gen la? Sa k gen la? Sa k gen? Hein? Sa k gen? Oh! Wi, papi chéri. Ah, ou konnen papi, fò m al fè ti shopping, fò m al achte de bagay. Kòmsi de bagay m gen bezwen. Ah, papi, sa w di la? Ou pa konn pitit fi w depi byen lontan, menm ke w gen yon bon kou tan nou pa wè. Se menm pitit ou a, pitit li pa chanje, papi chéri. Ah, ebyen ok. Ok. Wi, papi. E papi man, oh! M pa, m pa, m pa pi gran pase w? Hein? Èske m pa pi gran pase w? Hein? Èske m pa pi gran pase w? M pa konprann Zazou menm non, sè. Konprann ou, m pi gran pase w. Men, m pi gran pase w. Zazou nan bwè kleren. Leve, leve. Men Zazou ap bwè kleren. Ann ale, mache al chita. Oh, oh, m pi gran pase w. Fò w respekte pi gran. Men l ap bwè kleren, m pa konprann. Oh, oh. Sa k pase w? Kote w te ye? Kòman? Kote w te ye? Sa k pase la? M pa konprann. Ban m kleren m! M pa konprann. Non, m pa nan bagay sa. Chita la. Avanse chita. Chita la pou m pale avè w. Sa k pase? E telefòn mwen an li kraze. Chita la pou m pale avè w. M pa konprann. Wè si l te kraze ou t ap remèt mwen li. Kisa m pral ba ou a? Wè telefòn mwen si l te kraze ou t ap remèt mwen li, Zay. Ou t ap remèt mwen, m pa t ap bezwen konnen. Ou ta pral vòlè m pa konnen. M pa konnen w ap travay. Ou t ap remèt mwen li. Chita la pou m pale avè w. M pi gran. Chita la pou m pale avè w. M pa konprann Ezayi menm, gade Ezayi mesye. Mete w anfòm pou pale avè m. Gade Ezayi. Kote w t al bwè kleren sa? Hein? Telefòn mwen Kote w t al bwè kleren an? Telefòn mwen an men li. Boutèy kleren an. Kote w t al bwè kleren sa? E sa m mande w? Ah, on ti kleren yo ban mwen deyò a. Kiyès ki ba w kleren sa? Lage m! Woy! Chita la. E la, la pou chita pou m pale avè w. Hein? Kote w t al bwè kleren sa? Hum? Deyò a wi. Deyò a wi. Kiyès ki ba w kleren sa? Achte m achte. Ya, pitit fi m. Wi, papi. Ya, ekout, gon bagay enpòtan m te bezwen di w, cheri. Lè ke ou nan pwosesis sa yo, dè ke w jwenn mèl la, sa ne veut pas dire pour autant ke w fin oke. Ou ta sipoze ale ranpli yon fòm sou USCIS, oke? Epi, a lèd de sa, kounye a w ap kapab ba ou lèt de otorizasyon pou vwayaje a. Men, m ap voye yon kòb pou ou. Jodi a menm, oke, m ap voye yon kòb pou ou. M pral fè sa talè la, pou w kapab ale nan yon sibè ki fèt pou sa, oke, m kwè w ap peye. Kote w t al bwè kleren sa? E kote w jwenn kòb sa ou t al bwè kleren an? M pa vòlè m vòlè l. Vòlè w vòlè l? Li lage nan vòlè. Ou lage nan vòlè kounye a e sa e Zazou. E li t ap vòlè l. Lanmèd. Pa di m lanmèd. M pi gran pase w. Ou dwe respekte m, oke? Fòk ou respekte pi gran. Oke? Chita la, m poko fin pale avè w. E konsa papa w te leve w a manman w? Humm e pa legliz papa w a manman w mete w? Gade eta. E edikasyon sa yo bon? Silvouplè al fè yon ti sik pou mwen, m pa alèz. Non, m pa pral fè soup ba ou paske w mechan. Ou mechan. Poze w la. Kot boutèy la? La w ap poze w. Kot boutèy la? Non, pa gen okenn boutèy y ap ba w. Ki boutèy sa? Kote w t al vòlè a? Deyò a. On zanmi m ki fè m vòlè. On zanmi w. Kounye a w lage nan zanmi. M pa t di w piga l Non, jodi a m resi, jodi a m resi kwaze, jodi a m resi kwaze zanmi an. M ap pale avè w. M pa bwè kleren ankò, m pa bwè kleren ankò. Kounye a e si polis antre la? Gad figi l. Men. Wi. Kite, kite granmoun. La e lokal ou. Lè w fin ranpli. Evite, evite. M pale anpil, pale anpil. Oh, Kiyès sa? Alo? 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 E pa pale mo? Wi, li menm wi, papi. Men ok, pou di li a papa w ap pale. Talè papi, li tèlman gon sèl, li tèlman gon sèl anlè l, li gentan ap vin rale pil telefòn nan nan zòrèy mwen wi. Pale mo pa janm chanje, pa janm chanje. Sa l genyen fè bri nan, sa l genyen fè bri nan tèt moun la konsa oh oh. Papi mèt pase telefòn nan oh oh. Ok, pase m li, pase m li. Mèt pase m li. Pase m li. M pa ta ba li l non. Mèt pase m li. Pase m li. Otorite, chèf kanton. Sa k gen la jeneral? Ah, monchè e pa konsa li ye pitit gason m. Papa w fè tout sa ki posib deja pou w kapab jwenn imèl la, ok? Donk, se ajan nan uscis ki gen pou voye mesaj lan pou ou, ok? Non, m tande, m konprann, m konprann. Donk, sa ki enpòtan. M pa gen, m pa gen, m pa gen devan. Ou fè twòp bri la, lòt bò, al lòt bò. Biten pa m nan pa ka tonbe. Non, se pa sa mwen di w non, pitit gason m. Sa w ap di konsa? Kouman ou pa gen devan? Ban m di w yon bagay, tande m byen. Pwosesis lan, lè yon moun fè l, otomatikman yo ekri yon moun, sa ne veut pas dire ke dezyèm moun nan li p ap jwenn otorizasyon l. Ou la avè m? M konprann, m ap pete dan l bò kote m nan la, m wè l ap pede pouse m. Pale mo. Pale mo. Ou konnen papa w k ap pale avè w? Ah biden mwen pa tonbe monchè kote ou ye a la ou ka fè wè mwen. Sa m ka fè pou ou? Ou ka fè la. Ok, m a pale, m a pale avè w aprè. Pase m, pase m pitit fi m. M a pale avè w aprè. Fè ale tande. Ale mwen al kwit ti diri a. Sa l di la, l ale? Al, l ale, al kwit ti diri a. Alo? Ban m telefòn nan non. Ti diri a pou al. Ban m telefòn nan. Ale avè l ba la. Sa yon tenten mesye. Gen pale mo. Ban m telefòn nan. Al kwit ti diri a pou a, on ti, on ti, Alo? On plèp plèp, on ti diri la, pap pap nou frape. Ou pa ka Alo? pete chodyè, ou pa ka al pa fò. On ti diri a on sò. Pa, pa, dènyèman la, ou gon bagay ou fè la, m pa ladan non, m ka pete dan w la pwochèn fwa lè w ap fè ti diri. Kisa li ye la? Samantha w la m envite la vin bay manje la. Kot sa la n ap fè pou l ap Ou pa konn vin la bay pou w la tou menm? Oh, on ti mamit diri. On ti mamit diri gen 192 grenn ladan. Lè w pataje l avèk Samantha, sa l ap fè pou mwen aprè Men sa w jwenn ou jwenn. Sitou nan peyi sa w ap viv la, ou manje pou vant plen. Devann sa bon. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Pale mo wi. Pale mo. Kiyès ki gason isi a? Bon jan Zazou te vin la en tou sou. Ah depi sou vye zanmi m te wè l tap fè yo m te gentan wè wa tande l tal vòlè mwen men telefòn mwen m tap tann li kraze pou l te remèt mwen. Sa w tap fè l? Kòman. Humm. Humm. Toujou e mwen k pi gran la? Epi si l te kraze telefòn mwen, swa ou menm oubyen li menm t ap remèt mwen l. Kisa? M pa konprann ou. Kisa w di? M pa pale non manman. Oh, eskize. Mèsi paske m wè ke ou deside ban m yon minit, menm si yon moun wè pou la premyè fwa, men m pa kwè m wè pou la premyè fwa. Anfèt, mwen se James. E ou menm? Mwen se Annie. Anchante Annie. Mwen vrèman etranj Annie, paske pou la premyè fwa m chita la pou m wè yon bote tankou w, se la pandan m chita e an menm tan gen yon bagay ki tonbe. M deside pran l pote ba la e sa pa fè m mal non, sa fè m plezi anpil. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non, mèsi. Men ke pou mwen nèg la m rete, m pa konn pou ou menm. Ki bò w rete nan zòn nan? Bon, mwen pa rete nan zòn nan non, m de pasaj. Ok. Sa vle di ke premye fwa w vin la ou kwa? Non, mwen pase. Men m pa. Ou gon bagay ki nan men m ki sot tonbe. Ki sa nan men? Kontan rekonèt ou wi. Mwen menm tou. Mèsi anpil wi. Yon lòt fwa. Wi, avan, avan. Kounya la li ta fin kraze telefòn mwen an. An telefòn sa ou bliye ki mizè m pase. Kounya la Zazou fin bwè kleren l al nan vòlè li fin bwè kleren l. He he! Pito m pa pale tande. Humm. Sa yo non menn. E sa ou pa ka pa vòlè al vòlè kay moun yo la non. Mwen menm pou m fè Zazou respekte, respekte non fanmi sa mwen menm. Zazou se inik gason nan fanmi an. Inik. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? M pa janm wè nou non. Ah, m la ou konnen. Oh, sista, ou byen vin la cheri. M te byen bezwen w. Ann antre m cheri. Bonswa. Bonswa. Oh, bonswa bèl sè. Kòman w ye cheri? Trè byen, gras a Dye. Kòman aktivite yo ye? Trè byen, gras Jezi, ou pap chita? Ah wi. Ah men chita la wi, chita la. Non, nan mitan pou chita pitit, paske m gen zen pou ou. Wi, di m non. Kòman w ye menm? Ah m la. M ap swiv, m ap gade nou. Kòman w ye a mennaj ou? Oh, bò e kote mwen vin la wi. Pitit ou, mesye sa fè moun pale isi a, fè moun pale. Kòman w ye ansanm avèk mennaj la menm? Bon, m gen kèk jou mwen pa janm wè l, e sa k fè mwen vini wè l la wi. Ah, nèg sa ap bay pwoblèm isi a, pwoblèm, ou konn tande pwoblèm? Pwoblèm. Genlè pwoblèm sa pa gen solisyon. Kisa l fè ankò? Se mache vòlè, se mache bwè kleren, vin la tou sou, ap bat moun. Tout sa m genyen. E l manke kraze telefòn mwen ankò wi. Eh blag nap banm. Li rache chèn nan kou m, lage atè, frape m atè. Oh, m pa wè mesye sa. Bon wè mwen menm e telefòn mwen m tap tann li kraze pou m fè l remèt mwen. M wè mwen sa mwen m tap pale pou li, pou on jèn gason al nan vòlè epi vin kraze telefòn mwen m pa fè w remèt mwen l. Humm ebyen medam kisa nap fè? Kòm se kretyen ou ye, Wa ede nou priye pou l ka chanje. Sa w di a e pa manti non paske lapriyè ka fè tout bagay. Paske m renmen nèg la anpil, m renmen l anpil. Non cheri, ou konnen se kretyèn nou ye. E priyè ki ka. Pa gen chanjman ankò pou Zazou la menm. Non, priye pou n priye. Non, pa di sa non. Bondye ka chanje tout moun. E ou pa t wè lè Zazou te vin la jan l te ye nan ki eta l te ye epi anplis l al vòlè on zanmi l fenk rankontre l al vòlè. Lapriyè ka chanje l cheri oh. Chanje. Antoulèka ede m map priye edem priye pou Zazou paske m renmen l anpil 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 m pa vle pèdi nèg la. M wè sa wi sèm men map priye pou ou cheri. Dakò. Mwen m konn Palermo ret lòt bò a la. Kay sa pa ka e kay Palermo a bay pwa. Kounya la baz, ou konn sa m pral fè la baz, m pral nan lari a la baz. Men byen fasil la frè m. Pral fon jan la, m pran videyo la frè m, dekwa m ka gen kont. Kote l? Ah, m pa konn kote l fè non. E kote l mwen vini la? M tèlman anvi wè l, m anvi wè l, li manke m. Li manke m? Anben cheri, kòman w di n ap priye? N ap priye pou l chanje. Al wè kleren l al bwè deyò ankò la. Ou genlè pa anvi m antre nan fanmi an ou menm. Oh! E pa de kesyon sa. Ezayi ap, Zazou ap mache bwè kleren, l ap vòlè nan de pa. Cheri pa okipe l tande sis. M ap priye pou ou, m ap ede w priye, kòm e frè m li ye tou, m ap priye pou ou pou w ka ret nan fanmi. Dakò cheri. E m byen renmen w. Mwen menm tou wi. Ok sis. Genlè si Bondye pat voye nou sou mwen m tap humm. Ou byen ou fè byen defann li cheri. Ebyen sista cheri m pral ale wi m pap rete non kòm li pa la se li m te vin wè. Bon m pral ale. Ebyen al kontwol sis. Ann ale non. Ebyen ok map mete w devan baryè a m pap rive lwen non. Pa gen pwoblèm. Tout kote w mete m. Dakò. Mèsi cheri. M pral ale wi sista. Dakò. Ti pès sa. Oh sè m banm chye pou ou. Oh gade kajè w wi. Dakò cheri a, mèsi. Enben ok, yon lòt fwa. Dakò cheri. M bale w isi a. M bale w mesye. Nèg kraze. Videyo sa la nan nèg kraze. Krake m pral krake. Krake m pral krake. Tande, tande, nou mouche, vòlè pa konn fè de tantativ nan vi li. Nan menm kote a nou pral vòlè yon lòt kote. Vòlè E pa menm kote a, e pa menm kote a. Gon ti kay, pa konnen sa pral mande. Vòlè Kote jak la, kote jak la, kote jak la. Ou wè tou kanpe, tou kanpe jan nou ye a.